Wow, wow. Ti Baby, Ti Baby. Bonswa, bonjou tout moun, sa depan de kilè w ap gade videyo a. Byenveni nan Koupann avèk Sandy. Si se yon dezyèm fwa ou tounen, byenveni back, ok? Si se premye fwa, byenveni, byenveni. Jodi a mwen gen pou m pale avèk nou de kijan ou ka itilize koupann nan Walgreens, ok? Lè fini, kijan ou pa ka itilize koupann nan Walgreens, kisa w sipoze konnen, kisa w pa ka fè, kisa w ka fè, ok? Premye sa mwen ta ankouraje nou fè, se subscribe nan channel la, peze nan notification nan pou nou ka konnen lè m gen lòt videyo pou nou. Pa bliye pou share videyo a, pou pataje videyo a, pou like videyo a. Lè fini, pa bliye pou kreye yon account pou Walgreens si w pa gentan gen youn deja. Ok, si w gentan gen youn deja, download app Walgreens nan paske w ap jwenn anpil benefis, anpil benefis si w download kat app Walgreens lan, ok? App Walgreens lan ap ede w anpil, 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 ok? App Walgreens lan sanble konsa. Mwen si w ka wè l byen nan telefòn nan. Li sanble konsa, ok? Lè w peze sou li, ou pral sou yon paj. M bay l home, ok? Ou wè paj la konsa, ok? So, ou pral nan coupons, pou ka wè coupons yo. Ok? Tout sa yo. Sou yon coupon ou ka itilize, ou just peze l konsa, l ale sou kat ou. Ok? Si w bezwen konnen tout sa ou gentan save sou kat ou, ou bezwen wè yo. W ap wè yo konsa. Ok? W ale nan save, w ap wè yo. Ok? So, download app la pou ka gen plizyè, plizyè coupon ou ka itilize. Si w gen coupon sa yo, e tankou papye coupon yo, papye coupon yo w achte yo nan news papye chak dimanch. Ou ka jwenn li nan gas station, ou ka jwenn yo nan Walgreens, CVS, Dollar General, Dollar Tree, gen de Dollar Tree ki vann yo, so w ap jwenn li pi cheap si w achte yo nan Dollar Tree pou 1 dola. Gas station yo konn vann yo 3 dola, 4 dola pou papye, news papye yo ki gen coupon yo. But avan w achte yo, make sure w ouvri news papye a, make sure coupon yo anndan. Ok, pafwa yo pa gen, pafwa yo pa vini. Chak dimanch ou ka jwenn coupon sa yo. Yon lòt bagay ou sipoze gen, se yonn nan ti booklet sa yo, paske l ap ede w anpil. Li gen coupon ladan, yo rele saving booklet. So, pou mwa, sa kòmanse 28 fevriye, l ap fini 27 mas, ok? So, l ap espire 27 mas. Yon lòt bagay ou sipoze konnen, coupon yo gen expiration date. Yo gen dat yo ekspire, ok? Donk, pou sa, l ap espire 13 mas, ok? So, yo gen dat yo ekspire, make sure tcheke yo pou itilize yo avan yo ekspire. Si yo ekspire, yo p ap pran yo nan men w, ok? So, ti booklet sa, sa se coupons Walgreens ba ou. Ou ka itilize l avèk lòt coupon, pou yon egzanp. Pou yon egzanp, yo di w achte, yo di diaper sa yo nan sale, ok? Men kijan diaper yo sanble. Ok? Yo di diaper sa yo nan sale. Diaper sa yo nan sale, 2 pou 10 dola, ok? Pou yon egzanp, 2 pou 10 dola, kounye a ou gen coupon sa ki di yo retire 3 dola, lè w achte 2. Lè fini Walgreens lan, gen sa nan coupon booklet la ki di yo retire 2 dola lè w achte 2. So, ou ka melanje sa yo ansanm. Kounye a, ou vin peye 5 dola pou de diaper a. Ok? So, ou ka itilize coupon sa yo ansanm. Kounye a, app coupon yo avèk manufacturer coupon sa yo, yo se menm bagay, ou pa ka melanje yo ansanm, jan w ka melanje sa yo ansanm. Ok, so si w gon app coupon ki sanble konsa, ki di manufacturer coupon, pafwa ou ka jwenn coupon sa yo nan app la tou, but l ap di My Walgreens, ok, with My Walgreens, ok. With My Walgreens, ya, l ap di w with My Walgreens. Depi w wè l di w with My Walgreens, sa vle di e coupon Walgreens li ye. Ok? Ou ka melanje sa yo ansanm, ou pa ka melanje de sa yo ansanm. Depi w wè sa di manufacturer coupon, ou pa ka melanje l ansanm avèk yon lòt ki menm jan avèk sa. Paske w ap jwenn sa yo nan app la tou. So, pou yon lòt egzanp, coupon sa, ou ka itilize l plizyè fwa. Ou ka gen booklet sa pou tout mwa, ou itilize l plizyè fwa. Tankou, si w achte 4 diaper, si w achte 4 diaper, 2 dola ap sòti de fwa. Kounye a l ap retire 4 dola paske w achte 4 diaper, paske li 2 dola lè w achte, l ap retire 2 dola lè w achte 2, ok? So, se konsa w ka itilize booklet coupon sa. Yon lòt fason ou ka itilize coupon yo, e avèk Catalina sa yo, ok? Sa se yon Catalina ki prente lè w achte bagay nan Walgreens, yo ba ou l. Li gen dwa di 5 dola, lè w depanse 20 dola, y ap ba ou cash reward back. Sa di 7, sa di lè w depanse 30 dola, y ap ba ou 7 dola back. Lè w depanse 30, y ap ba ou 7 dola back. But, ou gen yon coupon konsa nan Walgreens app la, ok? Nan Walgreens app la, ou ka jwenn yon coupon konsa, tankou sa. Li di, lè w depanse 20 dola, y ap ba ou 5 dola cash reward, ok? Y ap ba ou 5 dola cash reward. Ou ka melanje de sa yo ansanm, ok? But, ou sipoze depanse sa ki di, ou sipoze depanse plis la. Tankou sa, li di ou sipoze depanse 30, lòt la di 20 dola. So, w ap depanse 30 dola. But 30 dola sa, se avan coupon, ok? Avan w itilize coupon, ou make sure ba yo koute w 30 dola, ok? So, ou depanse 30 dola avan coupon, let's say, ann nou di nou gen 20 dola k ap sòti nan coupon. 20 dola k ap sòti nan coupon. So, 20 dola coupon yo sòti, kounye a w ap vin peye 10 dola. Ok? Malgre w peye 10 dola, w ap toujou jwenn 12 dola back. 7 dola pou sa, avèk 5 dola pou sa nan app la. Kounye a w ap vin gen 12 dola back. So, e nan fason sa, m di, anpil moun, pafwa yo peye w paske w achte, paske ou depanse 12, but ou depanse 10, but yo ba w 12, so yo vin peye w yon 2 dola anplis. Lè fini ou ka itilize cash reward sa yo nan yon lòt deal. Yon fason ou ka itilize cash reward yo, se pou semèn nan, yo genyen sa yo nan sale, Oral-B avèk Crest, ok? Lè w achte 3, yo di w lè w achte 3, y ap ba ou 3 dola cash reward, ok? Y ap ba ou 3 dola cash reward lè w achte 3 sa yo. Nan app la, gon coupon k ap retire 2 dola pou sa, pou pat la. Gon lòt coupon k ap retire 2 dola pou bwòs dan. Kounye a, si w gen yon papye coupon, ou ka jwenn coupon sa yo nan mail yo, pafwa yo konn mete yo nan mail, oswa ou ka achte yo nan newspaper, oswa pafwa yo ka nan coupons.com, ok? So, coupons.com, m ap kite link lan anba videyo a pou nou ka tcheke website la. So, ou ka itilize coupon sa, ok? Pou yon egzanp. Kounye a, w ap vin, kounye a 3 vin koute w, yo nan sale 3 dola, chak grenn nan pou 3 dola, 3 vin koute w 9 dola, 9 dola avan coupon, lè 2 dola coupon nan soti nan sa, sa ap nan app la, 2 dola soti nan sa, sa ap nan app la, 2 dola papye ap soti, so l ap vin retire 6 dola, kounye a w ap vin peye 3 dola. 3 dola sa ou ka itilize cash reward si w genyen l sou kat ou, ou ka itilize l kounye a pou peye pou sa yo. Ok? On lòt fason ou pa ka itilize cash reward, tankou si yo di w depanse 10 dola nan Colgate avèk bwòs dan. Y ap ba ou 5 dola cash reward. Ou pa ka itilize cash reward pou peye pou li, pou jwenn cash reward back, ok? Lè yo di w depanse, ou pa ka itilize cash reward pou peye, pou jwenn cash reward back. Menm si w ta peye avèk cash reward, ou p ap jwenn cash reward la back, so w ap vin pèdi lajan. Ok? Ou ka use coupon pou desann lajan ou. Lè fini, si w gen sa, sa rele register reward. On lòt egzanp. Kounye a, pafwa yo gen sa yo nan sale, yo di, lè w achte de, tankou, lè w achte de bwòs dan, lè w achte de bwòs dan, ou ka itilize coupon, y ap ba ou 3 dola register reward, ok? Y ap ba ou 3 dola register reward, lè w achte de, ok? Register reward sa, ou ka itilize l, li tankou manufacturer coupon, ok? Ou ka itilize l pou achte lòt bagay. But, pou yon egzanp, m pa ka gen de bwòs dan, avèk de coupon bwòs dan, lè fini pou m itilize sa. Ok? But, m ka itilize sa, si m gen yon coupon tankou sa, ki di 3 dola lè w achte de. M ka itilize l nan sa. Y ap retire 3 dola lè w achte de. Ok? M ka itilize de sa yo ansanm pou sa yo. Paske sa gon bagay li ka atache sou li, sa gon bagay li ka atache sou li. So, fòk sa gon bagay li atache sou li. Menm si l ta 1 dola, l ap atache sou li. Kounye a rès la ap kouvri pou lòt bagay ou genyen. Mwen ta renmen w konprann. Si w pa konprann, pa pè pou poze m okenn kesyon nan comment lan. Kòmante kesyon w genyen. M ap kite email mwen. Nou ka email mwen. Kenenpòt kesyon w genyen, si w pa konprann sa m ap di a. Ok? So, e fason sa ou ka itilize register reward sa yo. Ok? On lòt fason ou ka itilize sa, tankou, si yo di w, depanse 20 dola pou, lè w depanse 20 dola nan diaper, y ap ba ou 10 dola back. Oswa y ap ba ou 5 dola back. Ou ka still use sa yo, ou use sa nan app la avèk sa. So, y ap still ba ou 5 dola cash reward la pou diaper a. Y ap ba ou 7 dola pou, paske ou gen coupon sa. Lè fini y ap ba ou on lòt 5 dola paske ou gen sa nan app la. So, l ap vin 17 dola y ap ba ou back. Men si w ta depanse 2 dola apre coupon, w ap jwenn 17 dola back. But, ou pa ka peye cash reward ansanm avè l. So, peye cash reward, ou p ap jwenn cash reward back lè w itilize cash reward Catalina sa. Ok? Ni sa nan app la, ni sa papye a, ou p ap ka peye cash reward pou jwenn li back. Ok? Lè yo di w spend, ou pa ka jwenn cash reward back si w peye avèk cash reward. Lè yo di w achte de, ou ka itilize cash reward. Ok? Oswa achte twa, w ap jwenn cash reward, ou ka itilize cash reward. Chanje mo sa yo. Achte avèk depanse. Ok? Lè yo di w depanse, ou p ap ka itilize cash reward. Lè yo di w achte, ou ka itilize cash reward. Mwen vle nou konprann sistèm nan. Ok? Mwen byen si se sèl sa mwen gen pou m di nou. Si m gen yon lòt bagay ki update, yon lòt chanjman mwen konnen nan coupon, nan Walgreens, m ap fè nou konnen. So, m ap wè nou ankò nan yon lòt videyo ke m pral fè pou montre nou kijan nou ka save lajan pou semèn k ap vini an nan Walgreens. Nou pa nan Walgreens, nou pa achte. Ok, si pou nou jwenn bagay yo gratis, n ap jwenn yo gratis. Si pou nou jwenn yo ba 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 pri, n ap jwenn yo ba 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 pri. So pa bliye pou subscribe nan channel la, pa bliye pou share videyo a pou fè lòt moun konnen. Pa bliye pou like videyo a, pa bliye pou peze notification nan pou ka konnen lè m gen yon lòt videyo konsa pou nou wè. Ok, pou nou aprann koup pann avèk Sandy. Yon lòt fwa ankò. Bye bye. Wow. Ti baby.